Youn nan pi gwo pwoblèm Ayisyen met nan tèt yo, yo panse fanm ayisyèn konn renmen. Non. Depi w renmen ak 99 pousan fanm ayisyèn, moun sa yo pa konn renmen. Yo pa konn renmen. Sa vle di, le pli souvan lè yon fanm ayisyèn pran yon gason ayisyen, li pran l pou l ka gen lajan, pou l ka manje byen, pou l ka bwè byen. Se sa k fè apre ou fin retire moun nan Ayiti, ou vin mete l nan bonte la, ou pral wè fanm sa pral kite w. Paske ou menm ou pral wè, gade w erè, fò w pa fè erè. Fanm ayisyèn pa konn renmen. Mwen menm nan vi m, apre fanm kolonbyèn mete nan pi move fanm avèk fanm dominikèn ki bouzen, apre venezyelyèn, m kapab pran fanm ayisyèn, fanm afrikèn, yo pa konn renmen. Depi w met nan tèt ou yon fanm ayisyèn konn renmen, ou cho. Se sa k fè w ap wè Etazini la, tout fanm ayisyèn ki rive Etazini depi yo ka manje yo bwè, yo pa rete, yo pa pran nèg ankò. Paske yo pa konn renmen, yo pa gen sansasyon, yo pa konn gen anvi. Fanm ayisyèn pa konn 10 fanm ayisyèn ki konn gen anvi. Kounye a ou menm k al foure kò w, ki atann pou w renmen yon fanm ayisyèn, ou wè l ap ba w dap piyanp, l ap ba w piyanp.